Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Yon lòt fwa ankò, Prepre deside voye zonbi yo al dèyè fanm ansent lan avèk grimèl la pou li. Ebyen ta sanble fwa sa ankò zonbi yo ap montre misye, misye pa ka kòmande ankò, se yo k dirije tèt yo. Ebyen zonbi yo pa fè lòt anyen, yo pote neve misye bay misye. Ebyen lè sa misye fache, misye kòmanse ap vide kou sou yo, ebyen zonbi yo remèt misye kou pi rèd. Jan m wè zonbi sa yo ye la, zonbi yo genlè prè pou ta menm gate eleksyon an nan men misye menm jou eleksyon an. Lè Jimmy jwenn ansanm avèk Fanfan, li mande l si l fè travay la, ebyen Fanfan di misye travay la ap fèt. Ebyen etandone ke Jimmy pa wè misye ap nan men l ap fè anyen, ebyen Jimmy mande misye kòman ou fè di m travay la ap fèt m pa wè w ap fè anyen. Ebyen misye di nèg mwen yo ap travay. Ebyen sa pral etone Jimmy pou l tande misye gen nèg k ap travay pou li. Ebyen misye pral pase plan sou Jimmy, di se sou non Jimmy rekrite nèg yo. Ebyen Jimmy ki gentan konprann mouvman an, konprann se foli chèf misye genyen, ebyen Jimmy kòmanse wonfle misye anba kou. E Jimmy menm menase misye, si tout fwa l al verifye l wè travay la pa fèt, ebyen misye ap mal pase avè li. Jan nou te gentan santi sa t ap rive a, ebyen nou wè moun sa yo gentan ap fè bèl womans yo. Kote se bèl ti randevou a de, yo pral bwè ti diven yo ansanm, ebyen bagay yo pral byen pase pou yo. Bèl love kòmanse ap tonbe, menm Donaldo pa ka konprann se li k ta rive nan sitiyasyon sa, misye wè misye on jan mare tèlman misye etone de sitiyasyon k ap rive l la la. Ebyen pral gen pi bèl bagay toujou ant moun sa yo nan jou k ap vini la yo. N ap gade Prepre ki pase nan baz kote l al fè kè nèg yo kontan, paske nèg yo fè kè l kontan, fò l fè kè yo kontan bak. Ebyen misye pase la pou l mete lajan sou nèg yo. Paske nou konnen mesye yo te bay misye lajan, ebyen misye pote lajan bay nèg yo. Ebyen nèg yo wè lajan, e nèg ki kòmanse ap bougonnen, ki sispèk se misye k pral fè rakèt ak lajan an, ebyen gen nèg ki gentan ap bay ti pawòl. Men antouka Prepre lage lajan nan men mesye yo pou mesye yo separe. Ebyen jan m wè mesye sa yo vire la pou y al separe lajan an, mwen santi pral gen gwo lòbèy nan mitan nèg yo. Èske fwa sa ankò nèg yo ap reyisi vòlè lajan sou mesye yo menm jan yo te fè l dènyèman an? Sa nou poko konnen, n ap gen pou n swiv sa. Ebyen ou menm ki potko abòne a chanèl la, pwofite abòne. E ou menm ki te abòne deja, kontinye gade videyo, pataje yo tout kote ki posib pou plis moun ka dekouvri chanèl la, ka wè travay la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochèn videyo.